Oh, sa k pase w kè w kontan konsa? Ah, kè m kontan pou jis kounye a ri a ret nan mwen menm toujou. Ou wè jan w wè m ye la? Se sou Facebook m sot la. Pandan m ap pase, m ap pase, m ap pase paj, konsa m al tonbe sou yon twoup ki rele 3 Tripè. Ti mesye sa yo tèlman fè m ri, m pise sou mwen wi. Ban m paj la non, papa. Oh, oh. Paj la pa nan men m pou m ba ou l. Se sou Créole Magazine pou w moute sou Facebook wi. Pou w al like paj la. Nonplis tou, j'aime li tou wi. Pa bliye abòne nou tou sou YouTube. Ban m sit la. Oh, oh, kot sit la ou pa ka konnen? Sit la se www.creolemagazine.com wi ti gason. Oh, oh, bon, m prale. Ah, kote monchè, fini, nou pral gade l, papa. Nou pral gade l. Hein? Sa bon sa, e pa depi avan yè m brete w li, ou gentan fini savon an. Tèlman kò w anpil wi. Men non, e lè w chanje w benyen. Kote sa m toujou nan kont avè w lòt bò a. Ou jwenn yon bon ti dlo konsa, e pwofite. Ou pa konn kilè w ap jwenn yon lòt ankò. Ou wè jan m di w la? Papa! Depase! Oh, oh! Sa ki la? Kòman ye la, gason mwen? Se kòman la ke m ye mesye? Ah, ou konnen m pi mal ke pwason. Genlè manman w e nan dlo l te fè w wi. E kanak non, mwen tèlman m renmen naje. Ou sanble a kana vre. Sa k ap bay la menm? Depi sou krèk kòk ki nan tèt ou a, ou sanble a kana. Sa rele yon ti bere. Monchè, zanmi m! On bagay k ap domine lespri m la. Sa w gen la, sa w gen? On bagay ki pran bouk la nèt a tout peyi a pou li. Sa l ye konsa, kòman fè m nan bouk la, m pa konnen l mwen menm? Ou genlè pa fè nouvèl, ou menm a tout ti radyo m nan men m. Apa ti gason m nan kraze radyo m nan pandan l mete soudal breton an l sot tonbe, m tande radyo a foule. Lè m al bay e doktè a pase men sou li, m tande se lestomak li k bagay ki tonbe. Anben, monchè, pandan w ap di sa papa, ou renmen bay timoun jwe afè w twòp. Mwen menm sa vwè pa m nan l toujou anba bra m. Tout kote m fè m fè avè l. Pou fè nouvèl, pou konn bon lenfòmasyon. Fò m konn tout sa k ap pase. Sa l ye la menm? Fò w se yon sitwayen di mond. Monchè, ou konn sa k rive la zanmi m? Pandan m ap pase anba, yon gwoup nèg reyini. Ok, ok. Pase se yon lòt bagay. Alò mwen menm, m tande mo a, m pa t byen konprann li. Ok, ou konn mwen menm m save tout mo k genyen, se mwen k pou tradui l pou ou. M oblije vin kote w. Ok, ok. E lè m tande nèg yo ap diskite menm bagay la la a. O wi! Gon nèg ki rele. Kiyès sa nan bouk la l rete? Non monchè! Yon nèg aletranje. Woy! Li di peyi a se yon peyi de de merd! De merd? Wi. Woo! Men moun sa se anglè l pale. M kwè sa wi. Li rele. Kiyès sa menm? Jump! Jump? Jump! Ay Jump ou met nan radyo la monchè, ay bagay serye. Egare monchè! M di w ou prezidan nan yon peyi etranje. Woy! Li di peyi a se yon peyi de mèd? Wi, yon peyi de merd. Non monchè, paske moun nan se anglè l pale. Lè l di w peyi a se yon peyi de mèd, se mer li sinifi mer, sa vle di dlo. Ou wè se nan dlo m ap benyen la? Sa vle di w ap viv nan yon il ki antoure dlo prèske tou le kote. Kòman sa w pa ka konprann nan la? Monchè nou mèd pou ou monchè. E sa fè yo fè nou sa nou vle a wi. Oh oh. Ah men e mal entendi w mal konprann nou wi frè ap di sa. Se yon peyi de mè, e pa nan mè a m ye la nan dlo a.